Apocalypse chapitre 22, le verset 12e. Voici, je viens bientôt, et ma rétribution est avec moi, pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Voici, je viens bientôt, et ma rétribution est avec moi, pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Mwen salye chak zanmi distenkteman. Maten an, mwen kontan pou m ankò e pale ansanm avèk ou atravè la parole de Dieu. Ou menm ki patou ayè, ou menm ki nan aktivite, m ap envite w kapab ouvri voice sa pou nou pataje ansanm la parole de Dieu. Le message du retour de Christ se mesaj ki mwens preche nan 21èm syèk sa. E si w ap gade byen atravè asanble yo, atravè legliz yo, w ap wè li ekstrèmeman difisil de nos jours pou jwenn swa yon tèm, swa yon sijè sur le retour de Christ. Sa vle di aktyèlman la, nèg legliz pa vle Jezi retounen vre. E si w ap gade byen pou wè jan nèg yo ap pale la, nèg yo plis ta renmen ret sou latè ke al nan syèl. M pa konn si w swiv sa atravè legliz pa w la, mwen menm atravè legliz pa m nan m swiv sa. M gen de mwa la depi m pa jwenn yon predikatè k preche Jezi ap retounen. M pa jwenn sa. M pa jwenn yon konferans kote e sijè a di Jezi ap retounen. Non. Nèg yo plis vle ret sou latè. W ap wè gen sijè k ap di Jezi pral fè plis odela de sa w pa panse. Sa vle di Jezi pral ba w kay la, li pral ba w viza a, li pral ba w rezidans lan. E aktyèlman la w ap wè nèg yo fè legliz la plis mal ke byen. Nèg teyolojyen sa yo. Predikatè k ap nonmen tèt yo swa pwofèt oubyen m pa konn evanjelis e doktè apot yo, yo fè legliz la plis mal. Paske Jezikri te kòmanse ministè l avèk yon mesaj pou l di, Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Jan Batis te kòmanse avèk ministè l pou l te di, Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Apot Pyè kanpe nan Actes des Apôtres devan les Israélites, li te kanpe pou l di yo, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus pour le pardon de vos péchés. Men kounye a aktyèlman la, nèg yo pa preche levanjil retou a. Predikatè yo, yo san revelasyon, yo san mo, yo san pawòl. Men maten an, malgre m pa jwenn mikwo, men atravè telefòn nan, m ta renmen ouvri vòys sa pou di avèk vakabon, vakabòn k ap tande m yo, pou di yo Jezi ap retounen. E se pou di yo kit yo vle, kit yo pa vle, kit yo dakò, kit yo pa dakò, kit yo prè, kit yo pa prè, kit legliz prè, kit legliz pa prè, Jezi ap retounen. M ta renmen ouvè vòys sa trè fò nan travay la. Ou mèt ouvè vòys sa trè fò nan lekòl la, nan inivèsite a, kote w ye nan lari a, nan kamyonèt la, ou mèt voye m sou spikè, ou mèt voye m sou baf, di vakabon yo Jezi ap retounen. Si yo pa vle w preche l, ou mèt voye vòs la lwen pou lesbyèn yo ka konnen, pou pederas yo ka konnen, pou masonloj yo ka konnen, pou ougan yo ka konnen, pou manbo yo ka konnen, e pou medam ki nan kafe yo ka konnen, e Jezi ap retounen, tande! Ou mèt ouvè l fò nan zòrèy pastè w la wi. Pandan w ap pale a pastè a ou mèt ouvè vòys la pou l ka tande m k ap di Jezi ap retounen. Paske pastè sa a, fò ta di l pa konn si Jezi ap retounen malgre l gen legliz. Dam Dòkas sa a, malgre l legliz, dyak sa a, malgre l legliz, li pa konn si Jezi ap retounen paske li kontinye ap vòlè kòb ofrann yo. Dam Dòkas sa a, li kontinye ap grate sousi l, li kontinye ap pase gòdrèj nan tèt li, li pa konn si Jezi ap retounen. Tankou Jezi ta vini, li ta pran tout gòdrèj sa a nan tèt ou. Tèt ou genlè cho. Jezi pa m nan. Jezi ta vini pastè, li jwenn ou nan vòlò sa, nan koken sa, nan magouy sa, pou ta ale nan syèl la pap gen match baskèt non, pap gen lig dè chanpyon non, pap gen chanpyona dèspay ni koup diwa non. Yon koze mesye. E pou legliz la konnen Jezi ap retounen wi. Lajenès kap pratike peche, wap mastibe tèt ou, wap fònike, ou nan adiltè tout kote. Genlè w panse Jezi ap vini, e ou genlè panse w prale jan w ye a. Yon piyay. Legliz la reveye w non. Bon Jezi ap retounen. Nan Matye chapitre 24. E mesye disip yo e pral kontanple konstriksyon di tanp. Jezi di mesye yo nan vèsè premye a, il ne restera pas pierre sur pierre et qui ne soit renversé. Ah, mesye bèl konstriksyon, bèl kay. Annou preche yon lòt levanjil non, mesye. Kay se bagay k ap pase, wi, mesye. Mesye yo di Jezi, di nou non, kòman sa pral fèt nan dènye jou a? Jezi di mesye yo, gen plizyè bagay n ap wè. Ah, n ap wè gen anpil fo pwofèt k ap parèt sou non m e y ap fè bokou de mirak. Dayè mwen prete atansyon. Ou pa wè gen anpil fo pwofèt vre? Ou pa wè tou dènyèman la m tande gen yon Mackenson gen si kisa sa? Se vakabon nèg sa yo ye wi, vakabon wi. Jezi di sa, fòk ou wè magouyè sa yo, fòk ou wè vòlò sa yo. Kòman ou konprann yon sèvitè de Dye pou w wè avè l fò w peye 500 dola? Èske sèvitè de Dye wi? Fo pwofèt yo ye, vòlò yo ye, koken yo ye, magouyè yo ye, y ap fè anpil mirak. Fè mirak, sa pa vle di ke w se yon òm de Dye pou sa. Chase demon, sa pa vle di ke w se yon òm de Dye pou sa. Geri malad, sa pa vle di ke w se yon òm de Dye pou sa. Non! Legliz avèg, san ansèyman. Ah, car plusieurs viendront sous mon nom, disent, c'est moi qui suis le Christ. Ah, mesye, w ap tande pale bri de gè, ap gen tranbleman de tè patou ayè. Ayiti m wè depi tè a souke tout al konvèti. Ap fè radòt nan levanjil la. Al plen legliz pou granmèsi. Pa konvèti paske tè a tranble. Konvèti paske Jezi touche kè w. E gen anpil moun ki te konvèti 12 janvye, aktyèlman la yo chite. Malgre gen kèk grenn ki rete, men pifò chite. E tè a poko souke, tande. Tè a poko souke. Sa w wè la, tè a poko souke. Jezi di mesye disip yo, se pou levanjil la preche atravè lemond antye pou sèvi de temwayaj. Nèg yo pa vle preche levanjil la non. Nèg ki gen aksè pou preche levanjil la, yo pa preche levanjil la non. Atravè rezo sosyo yo, mesye predikatè m yo, di moun yo Jezi ap retounen non. Ale an Frans, ki vote pedofil, di yo Jezi ap retounen mesye. Pa pè figi yo. Si nou pè figi yo, nou mèt ouvè vòy sa a nan zòrèy yo. Di yo Jezi revyen byento. Di yo sa wi. Si w pè yo, si w pè yo, mèt rele m wi. Mèt rele m, di m al preche yo si w pè yo. Mwen m pa pè vakabon mwen menm. Blan ameriken je vèt Jezi ap retounen tande. Chilyen, fransè, kanadyen, dominiken, ayisyen Jezi ap retounen tande. Ou te mèt kote w te ye a, chinwa m pa konnen, Jezi ap retounen tande. Ewopeyen, Jezi ap retounen. Al di jwè foutbòl yo, al di jounalis yo, Jezi ap retounen, al di yo sa. Nèg yo pa vle preche retou Kris la, mesye. Men frè e sè k ap tande m patou ayè, ou menm ki gen chans pou fè mesaj sa preche, ou mèt mete m sou spikè w. Mete m sou spikè w. E avantaj m gen vwa m gwo, y ap tande. Lesbyèn, lesbyèn, Jezi ap retounen. Pederas, Jezi ap retounen. Vagabon, vagabòn, dwogè, dilè, Jezi ap retounen. Nèg legliz vagabon a bib, Jezi ap retounen, tande. Jezi ap retounen. Mwen menm tout kote m rive m ap preche mesaj sa a, Jezi ap retounen. Ou te mèt bat mwen, ou te mèt kale m, pran lari a. Nou bezwen de fanm de Dye pou pran lari a, de zòm de Dye. Ou te mèt Ozetazini pran lari a. Yo Jezi ap retounen, yo te mèt bat ou, yo te mèt mete w nan prizon. Yo Jezi ap retounen. M santi m ta ni k ap preche, m santi m ta ni k ap mache. M ap di mesye dam yo Jezi ap retounen, Jezi ap retounen, tande, Jezi ap retounen, vakabon, vakabòn, Jezi ap retounen. Fò nou bay bòs travay ou a lamen, di l Jezi ap retounen. Bay pwofesè a lamen, di Jezi ap retounen. Di masonlòj la Jezi ap retounen. Jezi ap retounen. Men li mande pou rasanbleman fèt. Ey, ou menm k ap tande m la, Jezi di l ap tann ou pou w retounen nan plas ou pou l ka retounen. Paske l pa prale san ou. Kite sa w ap fè a pou w vin jwenn Jezi, tande. Kite l. Ou konn kisa, wi. Ou konn kisa w ap pratike, ou konnen l. Ou konnen l plis ke mwen menm. Kite l. Jezi di se mari sa a k anpeche w. Kite l. Se madanm sa a, kite l, tande. E mesye sa m wè w damou renmen an, li ka fè w pa al nan syèl. Dam sa m wè w damou an. Kòm kounye a m wè n ap chante, n ap di nou damou nèg ki pa pou nou. Ebyen nèg sa k pa pou ou damou an, kite l. Mesye marye sa, kite l. Pou w ka sove lavi w pitit. Jezi di, si se zye w ki anpeche w al nan syèl la, rache l tande! E pa zye fizik la non, sa w renmen anpil la, sa w ap pratike a. Mes frères et sœurs partout ailleurs, maten an lesyèl mete sou kè m pou m pataje mesaj sa avè w. Masonlòj, manbo, bòkò, Jezi ap retounen. Nèg legliz, fanm legliz k ap pratike peche, Jezi ap retounen. Pastè, dyak, dam dòkas, Jezi ap retounen, tande. Mwen wè te nwa kounye a w grimèl. Bon, si Jezi retounen, kòman l ap fè konnen w masè? Hein? Mwen met yon vye grèf nan tèt ou bon lè Jezi vini kòman lap fè konnen se ou menm ou milatrès sou do Jezi la mezanmi ma sè mon frè sa w gen la e bon grimèl gad yon koze mesye mesye a grimèl sou moun oh e bon gen nenpòt 3 zanno nan zòrèy ou epi w di Jezi ap retounen ki bò Tankou bralo menm. Epi w nwasi tèt ou. Gad yon koze. Joela, ti jip sa m wè k sou ou la. Twonpèt la ta sone w ka la ti jip sa. Sa m wè k sou ou la. Jan m wè tout anba bra w deyò, tout tete w parèt. W ap bay cho tete legliz la la. Jezi ap vini w prale. Nan ki syèl? Chèn nan kou w. M pa konn sa w ye. Mwen m konn se chen k met chèn. Joela w pral nan syèl? Ki syèl? Oh oh syèl anlè a chèn nan pou yo pral nan syèl ou nan esklavaj hein nan ki syèl pastè janm wè madanm ou ye la ou menm ak tout madanm ou nou pral nan syèl ou menm ak tout dyak sa yo janm wè nap divize la janm wè nap pete goumen legliz la la nou pral nan syèl nan ki syèl ki syèl ou prale a e ou menm janm wè w ye la wap marye pou rezidans sa ou pral nan syèl ki syèl gadon koze. Nan Matye, Jezi di avèk mesye dam yo, Lorsque vous verrez l'abomination et la désolation établie en lieu saint. Ou pa wè sa k gen anndan legliz kounye a? Okipe moun legliz, pa regle afè w pou al nan syèl tande pitit. Jezi ap retounen tande. Enhen ou menm. Fè mesaj la pase. Di yo Jezi ap retounen. Di masonloj yo sa kap pran grad. Di yo se nan Jezi ki gen grad. Jezi ap retounen. Di lesbyèn yo, vagabon yo, prezidan, senatè, majistra, Jezi ap retounen. Tande. Jezi ap retounen. Jezi ap retounen tande frè plezi. Jezi ap retounen tande. Gwoup tout glwa pou Bondye. Jezi ap retounen tande. Refòm espirityèl. Jezi ap retounen tande. Zanmi m yo, Jezi ap retounen. Konpayon m yo, frè m yo, Jezi ap retounen tande. Jezi ap retounen wi. Ou mèt wè nèg ap fè lojik. Li di l ap vini tankou yon volè. E m ap di ou menm k ap tande m la, mete wòb ou pwòp. Ou nan travay la mete w pwòp. Tande! Se pou toujou gen priyè w anndan w. Se pou toujou gen kantik w anndan w, mete w pwòp. Menm si w wè vagabon ap lage nan vagabon, nèg legliz ap lage nan banbòch, mete w pwòp. Kite rad ou pwòp. Mete rad ou sen. Tande ou menm, ou menm, ou menm. Pa lage kò nan enpidisite, met rad ou pwòp. Pa lage kò nan adiltè, met rad ou pwòp. Menm si peyi a pa peyi, ou pa ka jwenn rezidans. Si yo pimpe w Ayiti, dakò. M dakò. Pito yo pimpe m Ayiti, men m al nan syèl. Pito m malere, m al nan syèl. M pa gen lajan nan pòch mwen, men m al nan syèl. M pa marye, men m al nan syèl. M pa rezide, men m al nan syèl. M pa gen machin, men m al nan syèl. M pa gen bèl kay, men m al nan syèl. M pa gen pitit, men m al nan syèl. M pa gen lajan ameriken, men m al nan syèl. Otè a pral di, mwen pito gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ta kapab bay. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi. E m anvi di avèk yon sè anvan m fini maten an, anvan m fini aswè a, mesye sa k nan men w nan kite l pou al nan syèl. Madanm sa k nan men w nan kite l pou al nan syèl. Dyòb sa kite l pou al nan syèl. Mesye marye sa k nan men w nan kite l pou al nan syèl. Menm si se li k ap peye kay la, kite l pou al nan syèl. Ou mèt kite travay la, ou mèt kite bòs la, bòs sa k pa vle w fè levanjil la, kite l pou al nan syèl. Dakò pou fè sakrifis la pou Bondye, men pou al nan syèl. Ou tande? Lemonn mèt fè sa yo vle, yo mèt fè sa yo pito. Zafè pa yo y ap regle. Bondye pral mande yo kont. Si yo te entèlijan, yo ta kouri pran Jezi. Paske talè, piyay la pral fini. M ap di manbo yo, ase. Piyay la pral fini. M ap di bòkò yo, ase. Piyay la pral fini. M ap di nèg a bib yo, ase. Piyay la pral fini. M ap di fo pwofèt yo, ase. Piyay la pral fini. M ap di milyonè yo, ase. Piyay la pral fini. M ap di lesbyèn yo, ase. Amèn. Piyay la pral fini. M ap di pederas yo, ase. Piyay la pral fini. M ap di manm Dòkas yo, ase. Piyay la pral fini. M ap di mesye marye yo, ase tande, piyay la pral. M ap di mesye marye yo, ase tande, piyay la pral. M ap di dyakonès yo, ase tande, piyay la pral fini. M ap di vòlò yo, ase tande, piyay la. M ap di fo pastè yo, ase tande, piyay la pral fini. Se te zanmi w frè Plezi Jolken. Bondye beni w.